Bonjour, bonsoir mes amours, kijan nou ye? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nouvo video pou nou. Nan video jodi a, sa m vin fè guys? Mwen vin fè yon ti pale un peu. Ok? So jis avan m kontinye, m ap mande nou pou nou like, pou nou share, epi pou nou abòne. Abòne, mete ti klòch la sou tout pou lè m lage yon video pou nou ka jwenn li. Ok? Jis avan m kontinye, m ap di mèsi, m ap di mèsi de tout cœur. Mèsi avèk tout moun ki abòne ak chanèl mwen an. Ou menm ki poko fè sa, sa w ap tann? Klike pou abòne avèk chanèl mwen an, ok? Depi m lage yon video, w ap jwenn li. Abòne avèk mwen. Ok mes amours? So guys, ann ale. Jodi an nou vin pale de tèt ansanm. Tèt ansanm se vrèman yon bèl, se yon vrèman yon konsèp, se vrèman yon tip mo ki vle di yon pakèt bagay. Tèt ansanm. Se kòmsi se de mo. De mo ki vle di yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay. Lè w tande tèt ansanm, ou tande inyon. Anndan tèt ansanm ou jwenn inyon. Ebyen tèt ansanm se lè ke tout moun ini yo ansanm. Tout fòs kole. Tankou yo te kapab di, men anpil, chay pa lou. Ebyen oke. Tèt ansanm se konsa. Tèt ansanm se inyon. Se met men ansanm. Se kole ansanm, kole fòs nou ansanm. An nou mete men ansanm pou n avanse. So se sa sa vle di lè w tande yo di w ann met tèt nou ansanm pou nou avanse. Se menm jan ou te kapab wè, tankou jan w wè kounye an Ayisyen ak Ayisyen youn ap manje lòt, youn ap tiye lòt, tout tan se yon pwoblèm, epi nou di, prezidan te ka monte l di ann met tèt nou ansanm pou nou wè si n a chanje peyi a. Ann met tèt nou ansanm pou n wè si bagay yo ava yon lòt jan. Paske jan bagay yo prale a la li pa bon ditou. Nou sipoze wè si n ta chanje sa. Nou tout nou se Ayisyen, an nou kole zepòl, an nou kole koud ansanm pou nou kapab mete men on jou ansanm pou nou sòti nan sitiyasyon sa. Sa vle di ke se tout Ayisyen ansanm ki pou mete men ansanm, ki pou mete men nan pat la, epi pou nou bat li pou nou avanse. Lè n ap gade pou nou wè nou tout nou se Ayisyen, epi youn ap dechire lòt, youn rayi lòt, youn vle manje lòt poukisa ou pa konnen. Se pa yon bon bagay. Non, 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 se pa yon bon bagay li ye. Li lè li tan mezanmi. Li lè li tan pou nou wè si n a chanje bagay sa a. Nou kòmanse rive nan yon tan nou pa konnen ki tan li ye. Sa vle di ke pi bonè se granm maten. Pi bonè ke nou met men nan pat la, ke nou met men ansanm pou nou avanse, ke nou fè tèt ansanm nan pou nou avanse a, se pi bonè tou n ap gentan rive nan union fait la force. Ok mes amours, so guys, m ap di mèsi a Emmanuel ki kreye yon YouTube fan, kote ke nou kreye yon gwoup WhatsApp pou nou tout kominike ansanm. Sa se yon bèl bagay, se yon gwo travay ki fèt la. M ap mande tout moun pou nou al abòne avèk chanèl li an, Emmanuel Dolcé. Emmanuel Dolcé. So, ale abòne avèk chanèl Emmanuel la. Se yon bon Ayisyen ki ap fè yon travay serye nan kominote ayisyèn nan, nan pote bon konsèy, nan bouste edikasyon, ede moun avanse avèk nivo yo. Se vrèman yon mesye k ap fè yon travay ekstraòdinè nan sosyete ayisyèn nan. So, se jan de moun sa yo ke nou bezwen pou peyi a kapab mache, pou Ayisyen ki tout kote tou kapab avanse. Paske ban m di w byen, sa pa aranje anyen lè nou youn ap peze lòt. Li pa yon bon bagay lè nou youn ap peze lòt, lè nou youn pa vle lòt avanse, lè a tou pri ou vle detwi lòt la, li pa yon bon bagay. So mwen plis kwè nan mwen plis kwè nan pwogrè. Ok, mwen plis kwè nan pwogrè. Mwen plis kwè nan siksè. An nou avanse nan inyon, mwen plis kwè nan inyon. Union fait la force. So se sa k fè, lè nou mete men ansanm, nou avanse pi vit. An nou mete egoyis de kote. An nou mete lahèn de kote. An nou di wi a tout kè nou. Lè n ap fè yon bagay, an nou fè l a tout kè nou. An nou avanse a tout kè nou. Ok? Paske nou se yon bèl kominote. Ayisyen. Nou se yon pèp nwa. e nou fyè. Mwen ta renmen ke inyon nou te gen lontan an kontinye. Paske lontan nou te gen inyon fè lafòs la. Nou te genyen li. Men kounye an bagay la kòmanse dejenere. So guys, li lè pou nou fon vol de fas, ok? Li lè pou nou vire, pou nou vire fizi, chanje fizi nou depol. Paske jan bagay yo prale a la li pa bon ditou. Li pa bon, li pa bon, li pa bon. So li lè kounye an pou nou pran konsyans, pou nou pale avèk tèt nou, pou nou di Bondye, li lè kounye an, se lè pou, se lè chanjman an ki rive. Si nou kontinye konsa, nou ap fè yon pa an avan. Se tout bagay sa yo ki koz Ayiti sou bak la. Ayiti pa ka avanse paske l sou bak, se paske pa gen inyon an vre, tèt ansanm nan pa genyen l. Pa gen sere koud la, pa gen mete men nan men an pou n avanse a, pa gen bagay sa Ayiti ankò. Bagay sa mouri lontan. Men si te genyen l, ou t ap wè ki pwogrè Ayiti t ap fè. Youn di lòt Ayisyen, an nou retire lahèn, an nou mete lanmou nan plas lahèn. An nou mete renmen, paske renmen se sa k ap ede nou avanse. An nou retire rankin, an nou retire rayisab, an nou mete de kote tout sa nou konnen k pa bon, tout vye mès, tout vye bagay ki kapab anpeche nou viv byen. Depi yon moun ou rankinye, ou nan, ou pès, ou ipokrit, ou gen tout vye defo sa yo, ou pa ka viv byen, kè w toujou mare. An nou debarase nou de tout vye bagay ki sal, ki kapab sal nou. Paske dèfwa ou konn santi w sal, ou santi w lou. An nou jete tout sa k pa bon. An nou ranmase tout sa ki bon mezanmi. Paske li lè li tan kounye a, se tan devlopman ki rive. Se tan devlopman ki rive, li lè pou n devlope. Li lè pou nou avanse. Nan gran milenyè sa, li lè pou nou avanse mezanmi. Nou pa ka rete konsa ankò. Se sa m te vin di nan videyo sa. Atansyon guys, ok? Se sa m te vin di. An nou, apre videyo sa, fè yon refleksyon sou lavi nou. Fè yon refleksyon sou jan ou ye avèk frè w la. Sou jan ou ye avèk sè w la. Fè yon refleksyon pou w wè si w te met men avèk li menm ou menm si w pa ta pi lwen. Enhen. Dèfwa ou met tèt ou sou bak, ou pa ka fè avan paske ou gen twòp move kè. Ou twò move moun. An nou wè si n a chanje. Ann mete men nan pat la. An nou avanse ansanm. Youn soutni lòt. Youn kore lòt. Men anpil chay pa lou. An nou youn kore lòt. Konsa, n a va gon bèl demen. N a va gon bon antouraj. Bagay yo a mache pi byen. An nou youn sansib pou lòt. An nou youn sousye de lòt. Konsa, m p ap ba w manti, siksè. Siksè sur toute la ligne. Ok? Se sa m te vin di, m p ap rete, m pwale. Pòte nou byen, a la pwochèn. Se te Kalouti. Bye bye. Mèsi.